Coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris. Mouah, d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen kontan. Mwen pote yon bèl bèl ti videyo pou ou. Men 10 bagay ou pa dwe di pitit ou, menm pou blag. Ou pa ta renmen konnen? N ap di w ret branche! Avan nou ba w 10 bagay ou pa dwe di pitit ou, menm pou blag, n ap di mèsi ak ou menm, li menm ki te pran swen, ki te pran tan, ki te gade videyo nou yo, ki te voye videyo nou bay zanmi nou. N ap di w mèsi, nou renmen w anpil anpil, kenbe rèd pa moli. Depi ou se paran yon timoun, tout sa ou di gen chans pou l rive l. Tout sa w di sou timoun nan gen chans pou l rive l. Menm si yo pa rive l ane sa a, menm si yo pa rive l lòt ane, se sur et certain y ap rive l kanmenm. Paske tout sa w pwononse sou timoun nan, li gen chans pou sa. Tout sa w di de li, kit se negatif ou pozitif, li gen chans pou l rive l, li gen chans pou l efektivman vre sa w te di an. Pa di timoun ou sa w pa anvi pou vrèman pou l ta ye an. Pa di timoun ou sa w pa vle vrèman pou li ye an, paske l fè yon bagay ou fache epi ou di l li. Pa di timoun ou nenpòt bagay. Nou pral ba w 10 bagay ke ou pa sipoze di pitit ou. 10 bagay menm yon timoun piti ki nan antouraj ou, ou pa dwe di. Sipoze di pitit ou vagabon. Lè w di timoun nan vagabon. Lè w di timoun ou vagabon, apre 1 an, 2 zan, ou di mwens apre 3 zan, menm si ou gen dwa mouri, men timoun ou an gen 99% chans pou l soti yon vagabon. Paske se sa w te toujou pwononse sou li. Lè w di timoun ou vagabon, menm si l pa vagabon jodi an la, nan moman ou te di l vagabon, l pa t vagabon, apre 1 an, 2 zan, ou di mwens lè l vin pi gran, w ap wè l ap soti yon gwo vagabon. Dezyèm bagay ou pa dwe di pitit ou menm pou blag, lè w di timoun nan ti bouzen. Kòman w santi w ou fè yon bouzen, ou fè yon ti bouzen, menm si yo di joumou pa janm donnen kalbas. Ou gen dwa petèt pa t yon bouzen, men w pa sipoze di timoun ou ti bouzen. Donk depi l piti, l ap leve, w ap di l ti bouzen, ti bouzen. Donk l ap grandi avèk ti bouzen an nan li menm, li gen 99% chans pou l soti yon bouzen. Okontrè, ou te konn ap rele l ti bouzen, li ka vin soti yon gwo gwo bouzen. Twazyèm bagay, menm pou blag, ou pa sipoze di pitit ou, lè w di pitit ou, gwo vòlè w ap soti. Donk, depi timoun nan piti, ou gentan di l l ap soti gwo vòlè, donk li gentan, toutotan l ap grandi, li nan tèt li. Li te konn ap fè w ti kou pran dola, pran 2 dola. Lè l gran se bank lan l pral kase, paske depi l piti l konnen manman l te gentan wè nan li yon vòlè, li pa gen efò pou l fè odela, l ap rete jan l ye an. Katriyèm bagay ou pa sipoze di pitit ou menm pou blag, lè w di timoun nan sòt. Ou sòt, gade lè l li sòt, gade lè l nanm kremas. Menm si timoun ou ta lou lekòl, pa janm di l sòt, paske li ka panse ke nan etap sòt lan l ap rete, menm si l ta fè whatever bagay, l ap still rete sòt. Ou gen pou wè timoun sa pa janm ka pase lekòl. Sizyèm sans timoun nan p ap janm travay. Ou pa ta rann kont sa, ke ou ki manman l, ou ki papa l, ki atire l plis pou l rete konsa. Paske tout sa w di timoun nan ak bouch ou, depi se paran l ou ye, li gen 99% chans pou l rive l. Senkyèm bagay ou pa sipoze di pitit ou, menm pou blag, se lè w di timoun nan gade l li lèd, li nwè menm jan a papa l. La w ap fè timoun nan pa renmen tèt li. La w ap fè timoun nan pa fyè de moun li ye an. M sonje te gen yon ti pitit lè m te rete Dekawo, ou konn ap rele l lèd. Ou di, way gad jan timoun nwè. Li di w pa enkyete w, kon m gran m ap bèl paske m ap douko. Donk la ou gentan montre timoun nan pou l pa fyè de koulè nwè l lan. Donk lè moun sa douko, se ou ki fè l douko paske w pa fè l fyè de tèt li depi l piti. Donk timoun nan tou piti l gentan konnen lè l gran l ap douko paske twòp moun ap rele l nwè, li pa fyè de nwè l lan. Ou wè, paran l ki koz sa. Dezyèm bagay ou pa dwe di pitit ou, menm pou blag, se lè w di timoun nan egare. Kòman w santi w on fanm entelijant tankou w pou w fè on egare? Epi lè w fin ou retire kò w, ou di, a, kot papa l li pran egare an? La, w ap fè timoun nan vin pi lou. Setyèm bagay ou pa sipoze di pitit ou menm pou blag, prenons pa egzanp si timoun nan gon gwo tèt, ou di ey gwo tèt, ou tou fè y ap rele l gwo tèt, gwo tèt. La w ap vin fè timoun nan pa renmen pwòp tèt pa l. Si timoun nan gon tèt zo tou, ou tou, ou pran sa kòm on pretèks, ou ki manman timoun nan w ap rele l tèt zo, tèt zo. La w ap fè l pa fyè de tèt li. Si l te gen posibilite pou l te chanje tèt li, ou ka fè l arive vin fè l. Se ou ki fè timoun nan pa renmen pwòp tèt li. Kòman w santi w si w fè on gwo tèt pou pa fyè de li? Pitit mwen? Ou pa sipoze di pitit ou menm pou blag, se lè w di timoun nan salòp, kochon. Ou pa sipoze di timoun nan bagay sa yo menm pou blag. Ou pa aprann timoun nan pou l fè ijyèn. Ou pa aprann lè l leve maten pou al nan douch avè l pou l bwose dan l. Lè l pa bwose, ou pran sa kòm on jouman pou li, w ap rele l salòp. L ap grandi, w ap wè l ap se pi gwo salòp lan paske manman l a papa l te konn rele l salòp. Epi li menm l ap vin fyè de salòp li an, l ap rete konsa, l p ap chanje. Pa janm rele pitit ou salòp, kochon. Menm si w wè timoun nan p ap fè ijyèn, ede l. Nevyèm bagay ou pa sipoze di pitit ou menm pou blag, lè w di timoun nan gate ras. Depi l piti w ap di l gate ras, lè l gran, lè w wè li vin gate ras lan vre, ou pa ka di, a Bondye, ou pa ta ban m sa pou jan kòmsi m sesi, m sela, kòman fè se mòd pitit sa w ban mwen, m pa konn kot pitit lan pran vye mès sa, m pa konn kote l pran vye koutim sa, sa se yon gate ras. Lè w wè se rezilta gate ras lan l ba ou, ou pa ka plenyen. Paske ou pa dwe di timoun ou gate ras. Depi l piti w ap di l ou pa fouti anyen nan vi w. An, konsa w fè sesi, konsa w fè sela, ou p ap soti anyen nan vi w. Ou p ap itil anyen nan vi w. Ou p ap sesi, ou p ap sela, ou p ap dat. Donk, lè timoun nan vin gran, ou wè l pa soti anyen vre nan vi l. Lè sa w pral di se vwazin nan ki fè sesi, ki fè sela pou sèl grenn pitit ou an, li vin pa itil ou anyen. Men non. Non. Se ou k ap gide timoun ou an, se pawòl nan bouch ou k ap gide l. Vwazin nan ka plede di l sa l pa rive l, men difèt ke depi se paran l ki di l, ou pa ka bay fanm ou pote chaj. Fò w asime responsabilite w. Se ou ki modi timoun nan ak bouch ou. Sa yo mwen te pote pou ou, ou pa dwe di timoun ou, pitit ou, menm pou blag, timoun k ap rann ou sèvis, menm pou blag. M pa konnen kiyès nan yo ou konn di pitit ou, dimwens sè w, moun ki lakay ou avè w. Si w te konn di yo sa depi se yo timoun yo ye, m ap di w fè sa depi kounye a, pa di timoun bagay sa yo ankò. Pa modi timoun yo avèk bouch nou, paske timoun jodi, granmoun demen, se yo k ap sesi, yo k ap sela. Men difèt ke w kondane timoun nan ak bouch ou, ou menm tou ou kondane tèt ou, paske lè w pa ka mache ankò, timoun nan p ap ba w lebra. Lè w pa ka fè yon seri de bagay ankò, timoun nan pa ka ede w. Vle pou sosyete an pa rejte pitit ou, zantray ou, pa di pitit ou move bagay. Pou lè move bagay rive pitit ou, pou w ap di se pa a sa w t ap atann. Pa kont, se sa w te swete, se sa w te mande, se konsa w te konn rele l pou ou, se ti non jwèt. Tout non jwèt sa yo, yo ka vini reyalite. E lè yo vini reyalite, yo bay dlo nan zye, yo bay tristès, yo bay kriye sansès, yo pa mete kè kontan nan kay la. Si w vle ke fwaye w gen kè kontan, apre 1 an, 2 zan, 3 zan, timoun yo pandan y ap grandi lan, sispann di yo move bagay sa yo. Paske sa manman w di de ou, sa papa w di, yo menm ki afekte w, ou ka grandi avè yo. Si w pa di pitit ou 10 bagay sa yo nou sot site la, timoun nan gen chans pou l gran sesi, gran sela. Se non sa yo pou w ap bay pitit ou.